Yo gen pou yo rive Pòtoriko le 31 desanm. Enfòmasyon konfime. Yo gen pou yo rive kote yo dwe rive a le 31 desanm. Gwo bonjou, gwo bonswa pou tout abòne Planèt Enfo yo. Mwen voye gwo big up pou chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la deja e chak grenn moun ki pral gad video sa poko abòne ki ap tou abòne, m voye gwo big up pou nou. Jodi a la m tounen avèk yon nouvo video pou nou, video sa chaje zen ladan, donk m panse anpil moun pral pran san, pral pran tan yo gade video sa. E video sa gon ti pati ladan kote si w gad tout video a, ou ka wè kote Jenny li menm nan prizon nan peyi Meksik. M pral kite n tande zen an kòman sa ap dewoule, pa bliye e nou gon dezyèm pati nan menm videyo sa nou pral poste pou ou ankò, sa se premye pati a kote Milova li menm mesaj pa l yo ta pran lari kounya la, nou konnen se pa Widiana yo te pran lari, men kounya se tou pa Milova e sanble tout bouda Milova deyò e daprè jan mesaj sa yo ye. Pa bliye Tati Neyou antre nan zen an tou se gwo koze. N ap jwenn tout videyo sa yo sou chanèl Planèt Enfo a. Anpil moun t ap tann mwen nan live sa a. Kisa m t ap di? M te di konsa ke gen yon planifikasyon ki te fèt avèk Zoe Auguste. Misye se ap viv Etazini, men misye se youn nan moun k ap sipòte Jenny Queen. E planifikasyon an te fèt e pou misye te rantre Repiblik Dominikèn, pou Jenny Queen te rantre Repiblik Dominikèn, premye planifikasyon an, e se yon bagay maryaj ke l te ye ant li menm avèk Zoe Auguste. M te fè live sa, m t ap bay tout detay yo. Jiskaske pou yo te pou yo te met divèsyon pou nou pa t konprann kesyon maryaj la, kisa ke yo te fè? Yo te fè Zoe Auguste soti yon mizik sou non Jenny Queen. M ap byen pale la wi. Yo te fè l soti yon mizik sou non Jenny Queen. Tande byen. Kounye a lè mizik la fin soti, lè Jenny Queen antre Sendomeng, Zoe Auguste antre Sendomeng, kounye a w ap wè yo te fè yon ti bout videyo ansanm, kote ke l ap danse, misye ap danse kòm son, kòm yon gwo poulen grennen. Lè w gad misye, Yes byen pale. Moun yo ap di, moun yo ap di map byen pale. Lè wap gad misye kap danse nan nan do Zoe Auguste, se kòmsi wap gade se yon poulen grennen. Se yon poulen grennen, se yon gwo gonm. Paske wè wap gad gad Zoe Auguste, e pa e pa pou di w desann moun nan non, men w gade l ou wè se yon gwo gonm. Ya lè misye rive, lè poulen grennen an rive Sendomeng, epi l rankontre e e e e li rankontre avèk e e zo avèk e Jenny Queen Sendomeng epi sa w tande a hehehehe ti danse ap fèt avèk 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 Jenny Queen ok e e e danse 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 m te pale de sa w deja. M te pale de sa yo deja, sa yo pa vrèman enterese. Men kounye a, ki sa k vin pase? M te di, maryaj ki ta pral fèt avèk Zoe Auguste la, e, e, an verite, li p ap ka konkli, li p ap ka arive fèt. M te pale de sa. M te di, e, maryaj la p ap rive fèt. Konprann? Maryaj la pa ta rive fèt pou ki rezon? M te di nan live la ki te pase a, se paske gen ti detay nan papye Zoe Auguste yo ki koz maryaj la pa ta rive fèt. Ok, lwen de la, m bezwen rive kote m vle rive a. Paske ou konnen mwen menm, avan ke m vin nan yon zen, m chache tout bon enfòmasyon yo pou m ka pale de zen an. Tande byen. Tande byen. Lè bagay sa fin pa rive fèt, gon, kounye a la ki sa, ki premye plane, tout, tout bagay la ban m di w, tout bagay la, se Strong li menm li deja nan wout li, Strong li menm li deja Etazini. Pandan l Etazini, l ap fè tout mwayen posib pou l wè kòman ke l ka rantre Jenny Queen kote l. M bat bravo. Ok, m pa gen pwoblèm. M bat bravo. Jiska mentnan, Ayiti pa ofri moun anyen. Si Ayiti pa ofri moun anyen, yon moun chwazi ap fè tout mwayen posib pou l antre nan yon lòt peyi ki ka pi plis itil li, m bat bravo, m pa gen pou m fache pou sa. Ou la, m pa gen pou m fache pou sa. Men fè l, pa fè l nan sans foulay. Pa fè l nan sans ke mwen vle rive vit, mwen vle moutre. Pa fè l nan sans ke w ap toujou ap pale, tout ti azizèl ou ap pale, ap di konsa ke wi, gen sipriz, gen sipriz, gen sipriz. Se kòmsi e n ap fè l nan sans detay sa. Pa fè l nan sans sa. Fè l nan, paske ban m di w byen, gen anpil moun ki t ap renmen jwenn pou yo ale, depi yo ta prale tou. Men fè l byen. Pa fè l nan sans foulay sa n ap fè l la. Paske si n ap fè l nan sans foulay, n ap detekte w, e lè n ap detekte w la, n ap ba w tout dosye w klè. Ann pouse. Lè, medam e mesye, pa bliye pandan m ap pale la, pye m sou yon tèt mò. Pandan m ap pale la. E lè misye, lè bagay sa fin pase mal, lè bagay sa fin pase mal, e kisa k vin pase? Kisa ki vin pase? Yo vin pran desizyon pou manmzèl antre Etazini pa bwa. Enfòmasyon konfime. Yo vin pran desizyon, pliske maryaj la pa fèt, yo di konsa ke, e, manmzèl ap fè tout mwayen, kèlkeswa kòb la, manmzèl ap pase pa bwa pou l antre Etazini. Tande byen. Tande byen. Moun sa di enfòmasyon konfime, Nadoun Jeune, m pa janm pale vye koze. Yo vin pran desizyon pou manmzèl pase pa bwa. Tande byen. Tande byen, medam e mesye. E moun k ap di, non, m andeyò, ou konnen m andeyò, m te di sa, non, m nan kote yo rele Kawo Medò la, Kawo Medò, nan gwo mòn, m ap tande vye bèt ap pale la. Nou ka menm koulèv ka kriye kote m kanpe a la. Pase nou ka tande tout kri la nèt, pase m andeyò kote m ye a la, m anpetre andeyò. N ap tande tout vwa la, n ap tande kochon, kabrit, kòk, koulèv ap pale la. E tèt mò a pa pale cheri, m ap pale. Tèt mò a genlè pou l pale. Moman m ap pale a, moman m ap pale a, yo fè tout mwayen posib pou yo wè kòman ke manmzèl ka rantre Etazini pa bwa. Pa bwa. Tande byen, gen yon premye kòb ki depoze pou manmzèl antre pa bwa. Tande byen. Gen yon premye kòb ki depoze pou manmzèl antre. Lè manmzèl rive, lè manmzèl rive, manmzèl rive pou l ale pou l vwayaje, l desann nan yon otèl pou l ale. Vwayaj la pa fèt, manmzèl pèdi premye kòb sa. Atèl pwen gon zanmi m, gon bon zanmi m ki te nan dosye sa tou. Avan live la m t ap pale avèk li. Bato a, sou ti bato w ta prale a, kòb la gaspiye. Zanmi m ki t ap nan vwayaj la tou, kòb la gaspiye. Ok? Kounye a, m ap, gen atant k ap fèt. Moun k ap di enfòmasyon konfime. Gen atant k ap fèt. Premye vwayaj la, kòb sa pèdi, manmzèl pa gen tan ale. Gon moun ki di 6000 dola. M pa konn pri a. Sèlman m pa ka bay manti, m ka di 6, 7000, m pa t konn pri a. Li pèdi premye vwayaj la. Kòb sa pèdi. Kounye a la, tande byen. Kisa manmzèl fè? Manmzèl kounye a la, li retounen, Jenny Queen retounen nan li menm. Jenny Queen di ok, li rele Strong, li di, premye kou pa kou, dezyèm kou pa kou, so pou reyisi nan lavi, fòk ou rebalanse chak tan w tonbe, rebalanse. Yo fè yon dezyèm planifikasyon pou yo wè kòman ke yo ka rantre Etazini, kèlkeswa anba pon, kèlkeswa tout sa k pase a pou yo antre. Tande byen wi. Medam e mesye, ou menm ki gen ti dlo, bwè ti dlo. Yo fè yon lòt planifikasyon pou yo wè kòman ke yo ka antre. Nan tout ti moman sa a, Enfòmasyon konfime. Nan tout moman sa yo, nan tout moman sa yo, nan tout, tande byen, nan tout moman sa yo, nan tout moman sa yo, manmzèl konn pale ak Widiana. Nou pa di m sa, sa non Widiana te di la. Kounye a nan lè ke manmzèl ap pale avèk Widiana, kounye a m pa konnen, jan m konn dam sa se yon dam ki gen sekrè mezanmi. Jan m konn dam sa se yon dam ki pa renmen pale koze l konsa. M pa konnen nan jou a sa k te pase èske l te sou, l al repete, l al pran sijè avèk Widiana pou yon ti konsèy, si yon moun pase anba bwa pa gon pwoblèm, se defann pou nou defann nou, ann bat pou nou pase anba bwa pou n kite vye peyi sa a. Pou n al Etazini, pou n al fè rèv nou. Tande byen medam e mesye. Anben, se nan kondisyon sa a, Widiana te al kreye les trois mousquetaires. Planifikasyon ki te genyen anndan les trois mousquetaires, ki sa l ye? Se yon sòt bagay pou yo vwayaje ke l te ye. Ni Djoulie, ni Milova, ni Widiana, tout ap prepare yo pou yo wè kòman ke yo te kapab vwayaje. Akoz, e akoz de bagay Jenny vin bay Widiana konsèy la. W ap tande yon voice mwen sot de, mwen sot lage la, kote Widiana ap di, timoun, timoun ban m di nou byen, ann tante chans nou tou. Dawonn ale pa bwa, la sè Dala ale pa bwa, nou menm tou, sa 5400 dola us te ye, ann bay kòb sa pou n pase pa bwa tou. Enfòmasyon konfime, voice sa m mete l deyò. Tande mwen, e mwen k ap pale la wi. M lage voice sa deyò, kote l di, Dawonn ale pa bwa, la sè Dala ale pa bwa. Ou wè sa m di w la wi? Ou konprann wi? Tout bagay, nou menm tou, ann fon fason pou n ale pa bwa tou. Nou prale pa bwa. Li di sa 5400, valè kòb yo fè, sa 5400 dola ye. Li pa anyen. Pa bliye, medam e mesye, PM se yon tèt mò. 4, wi, 4500 dola, e pa 5000, 4500 dola, se trè byen. Pa bliye, medam e mesye, pandan m ap pale la, PM se yon tèt mò. Ok? 4500, pa anyen, ann tante chans yo tou. Kiyès ki te enkane bagay sa nan tèt Widiana? Grimèl la. Grimèl la, wi. Grimèl la te di, an tout fason, e tout bagay ki dwe regle, se bat pou nou wè kòman ke nou kite ni Ayiti, ni Sendomeng, n al Repiblik Dominikèn. E mwen k ap pale. Kounye a, premye entèvansyon Widiana fè, m ap ba nou zen an byen pou m ka detaye l byen pou nou konprann tout bagay. Misye, l ale l kreye les trois mousquetaires. Li di anben, nan les trois mousquetaires n ap jwenn, medam e mesye, Djoulie, Milova, Widiana. Ke yon moun vle, ke yon moun vle, ke yon moun pa vle, ni Milova, ni Widiana, ni Djoulie, ni Jenny Queen, yo tout te gen plan pase pa bwa a. Tout sa se pou yo ka fè gran chire. Tout sa se pou yo te ka fè gran chire. Men, atansyon! Atansyon! Pa bliye se yon Queen ki pral Etazini pa bwa. Enfòmasyon konfime. Se yon Queen ki pral Etazini pa bwa. Djoulie se youn nan moun ki pat konprann, ki pat vle pran desizyon sa a. Se youn nan moun ki pat twò vle pran desizyon sa a. Yo pat twò vle pran desizyon sa a. Djoulie se youn nan moun. Pou ki rezon? Pou ki rezon? Djouly di konsa l kwè nan po devan l, li kwè ke l, li kwè nan li menm, li ka jwenn kenenpòt moun vin marye, vin fè sesi, vin, pa, Djouly, Djouly pa t vle pran desizyon an. Lè 3 moustik vin kreye pou kesyon vwayaj la, Djouly pa t twò vle ale. Men, nan gwoup la, Widiana pa t janm di se Jenny ki te met espri pati pa bwa sa nan tèt li. E mwen. Kounye a, kisa k vin pase? Kisa k vin pase? Medam yo di, y ap fè tout mwayen pou yo wè kòman ke yo p ap pase pa bwa yo menm, yo se aktris, lè medam yo, Milova. E pa pou san rezon. Ou tande non Milova ap site avèk Prince Canada, avèk Prince Montréal, avèk Forever, non? Tout bagay la la. Se te bagay biznis, wi, k t ap regle. Lè bagay biznis yo pa ka mache, ou te vin, ban m di w, a ban m bay detay la byen. Premye bagay pou konnen nan bagay Forever a, avèk Milova a, tout dosye pati a tou, wi. Premye bagay la, se te yon maryaj biznis Milova t ap regle avèk Forever. E pa Milova pa ka di m manti non, m ka di sa la. Milova ka di m manti. Men, sa pa vin rive fèt. Tout bagay la se yon kesyon de vwayaj. Yo, Milova te avèk Forever vre. Men, pwoblèm ki vin pase, Forever pa gentan kraze. M kwè m ka di sa la. M pa kwè Milova pral fache estomake. Forever pa t gentan kraze. E nan moman si Forever te kraze l t ap yon krèm. Paske nan moman li rankontre avèk Milova, Milova te plen krèm. Enfòmasyon konfime. Kounye a kisa k vin pase? Kisa k vin pase? Kisa k vin pase? Kounye a, kounye a, Kisa Jenny fè? Kisa Jenny fè? Jenny Queen ale. Jenny Queen di m ap fè tout mwayen, tout posibilite pou m kite. Pou m kite e pou m kite Ayiti. Pou l kite Ayiti. Kounye a la, mes amours, m pral vini sou detay vwayaj kote m di w l pran prizon maten an. M pral vini sou detay sa pou nou konprann li pi byen. Pa bliye madanm ap fè live la la m nan mitan kabrit, m nan mitan kochon, m nan mitan koulèv, m nan mitan tèt mò pandan m ap fè live sa. Pase live sa yo m pa fè yo senp. M gen granmoun nan kay la. Ebyen! Jenny Queen vin pran desizyon pou l fè yon vwayaj. Vwayaj la, destinasyon yo se Pòtoriko. Avan yè, enfòmasyon konfime. Avan yè, yon gwoup moun deside pou yo antre Etazini, pami gwoup moun sa yo Jenny Queen se youn ladan yo. Jenny Queen se youn ladan yo ki pran desizyon pou yo kite Sendomeng pou yo antre Etazini. Men destinasyon yo se antre pou yo ale Pòtoriko. Yo gen pou yo rive Pòtoriko le 31 desanm. Enfòmasyon konfime. Yo gen pou yo rive kote yo dwe rive a le 31 desanm. Yo sòti avanyè. Yo gen pou yo te fè 3 jou sou lanmè. Yo gen pou yo te antre, tande byen, m bay dat yo byen, yo deplase avanyè, yo ta dwe rive le 31 desanm. Le 31 desanm, yo gen pou yo, pou manmzèl te antre. Kounye a, medam e mesye, ann ale. La grande question. Èske manmzèl te gentan rive? Èske l nan prizon vre? Pa bliye, moman m ap pale a la, manmzèl te gen pou l ale. Èske l gentan rive? Èske l nan prizon vre? Se grand kesyon ki rete pou nou debat. Se grand kesyon ki rete pou nou debat. Èske l sou lanmè vre? Wi! Yo di m bato l vwayaje a, se yon bato k ka pran 80 moun. E maten an, mwen gen yon moun espesyal, m p ap ka site non l la, ki rele m, ki di m, FBI! Kote Jenny kounye a avèk kouzen m nan? Manmzèl met yon gwo rad sou li, mare tèt li byen mare, gwo linèt nan zye l. Pou yo pa ka dekouvri l. Gwo rad, mare tèt li, gwo linèt. Pou yo pa ka dekouvri èske se li menm. Freo, vin pale w silvouplè. Freo, vin pale w, vin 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 bay mwen la. Yo sot voye foto bato yo ban mwen. M gen foto bato yo, m pral lage l aprè live la. Manmzèl deplase, gwo linèt, gwo rad sou li. Mwen menm m bay Jenny Queen defi. M bay Jenny Queen defi pou l fè yon live pandan jounen an la. M ba l defi sa, e defi pa m pou rès ane a. Pou l montre m li lakay li. M wè l kò son tablo FBI. Ah! Foulay. Ban m di w pa bliye, pa bliye, gon bagay. Gon bagay nou dwe konnen. Gon bagay nou dwe konnen. Pa bliye modpas, modpas m ba yo ko e nan men, pa gen moun pou egare la non mezanmi. Ou vle di m Ricardo pa gen modpas e Jenny? Banm ba, ok, banm ba nou bagay ki trè senp. E pa m pa ka moute live talè a, m ap pale a Planèt talè a. Planèt di FBI m ap voye kont Gmail mwen avèk tout modpas Instagram mwen pou moute live sou li pou ka pale sou li lè w ap live tou. Pase l di m konn pa gen tan. Planèt ki sot di sa m pa ka bay manti. Li di m ap voye modpas mwen ba ou avèk tout kont Gmail ou lè w ap pou ka moute sou paj mwen alèz pou w pale. M di Planèt, konfyans lan rive nan nivo sa a. Li di m si konfyans, enben m fè w konfyans se ou k pou fè tèt ou konfyans kounye a. Pou m demontre w modpas, modpas bagay li nan men Strong. Strong ka fè kenenpòt bagay. Se yon gwo bagay m ap di la wi. Kounya la, pou l demanti nou, fon live. Fon live, vin demanti, vin demanti, vin demanti, vin demanti. Pa bliye, medam e mesye, afè Westerlie ale tou a m pa konn sa, m pa pale sa m pa konnen. M pale sa m konnen. Sa m konnen m pale de li. M pa ka vin monte m ap di Westerlie ale pandan m pa konnen. E mouchwa ble a, ou pa gen mouchwa ble a pou mwen la? Mouchwa ble ki te nan ti chanm nan. Ok, pa gen pwoblèm. Fò m mare kou m la. Pa bliye, m pa kapab di sa, m pa kapab di Westerlie, m pa konn bagay Westerlie a. Kounye a, la grande question, la grande question, èske manmzèl nan prizon vre? Point d'interrogation. Èske l nan prizon vre? Epi bon pakèt JS vin anba live mwen an. Nou sanwont anpil wi. M pa janm al anba, m pa janm rann JS bagay sa non. M pa janm rann JS bagay al anba pòs, al anba live nou vin ba li non. M pa m ba live pa, m tap bloke nou tout. M tap bloke nou tout wi. Ebyen, ou jwenn mouchwa a pote l pou mwen. Èske, èske manmzèl rive, èske l nan prizon? Tande byen. M sot fè yon apèl avan live la. Kisa l ye? Ki apèl li ye? Ki apèl li ye? Ki apèl m sot fè la a? M sot fè yon apèl kote ke yon moun ap di m FBI. Mezanmi! E, men Zoe Logis anba live la la. M pa tande w byen non, m pa genlè pa pase byen. M di w m tande sa w di a, w ap vann sekrè yo. Non, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. Zoe Auguste sot konfime la, e pa Zoe Auguste konsa tout moun ka vwayaje jan w vle. Zoe Auguste nèg ki te nèg ki te ale, m pa konnen si l te gentan kraze Jenny non. Ey, mete yon towo nan sa pou mwen. Fè yon towo anndan, met met bay pou mwen pandan m ap pale la. Ou konprann? E, e, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen si, si, e, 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 si, si bagay. Kounye a, ann ale. Ann ale. Ann ale. Èske manmzèl rive? Non, m pa konnen. Èske l ka rive? Wi, l ka rive. Èske l ka rive? Wi, l ka rive. Li ka rive, wi. Li ka rive. Men lè w rive kounye a, m ap bat bravo. Men kounye a, pandan w rive a, ou wè gen glas nan sa? Pandan w rive a, ann pa fè l nan foulay, di wi n te pran avyon. Manti, Queen nan pase anba bwa. Nou pa tande sa m di a la non. Debouche met ladann pou wè. Ban mwen, ban mwen glas la. Glas la twò piti, ou gen glas anndan, met glas sou li pou m ka bwè glas. Queen nan pase anba bwa. Se pa pou di w konsa e se si, se lòt bò, m pran avyon, m al jwenn se si, m al ki bò? Foulay. Pa bliye, anba live la la Zoe sot konfime l di konsa moun nan ka pase, moun nan ka fè sa l vle. Moun nan ka vwayaje jan l vle. Zoe Auguste se JS ki t al marye a, li sot ap di repete sa anba live la la. Pou m demontre m pa nan manti avèk pyès moun la. Kounye a ann ale medam e mesye. M pa gen pwoblèm non. M pa gen pwoblèm avèk pyès moun. Pase m sot di sa nan live mwen an. M pa gen pwoblèm avèk yon moun ki chwazi vwayaje. M pa gen pwoblèm avèk moun ki chwazi ke nenpòt fòm pou l vwayaje. Pase peyi a. E Jolikè di Jenny vin nwa anpil wi. Li te ban reponn Jolikè. Ban m di w. Peyi a pa ofri moun anyen. Ayiti pa ofri moun anyen. Ki pwoblèm pou m ta genyen avèk yon moun ki pran yon desizyon, ki pran yon inisyativ kòmsa? Hein? M pa wè l yon pwoblèm non. Men kounye a, lè w ap fè l, pa fè l nan fòm vanta, pa fè l nan sans foulay. M bat bravo. M bat bravo. Gen anpil moun se po devan yo yo vann. Gen anpil moun se yon pakèt bagay yo fè pou yo fè. Si w yon queen konsa ap pase anba bwa pou l vwayaje, se bat bravo. M bat bravo kanmenm. M bat bravo anpil, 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 anpil. M bat bravo dèske moun Queen nan chwazi Queen nan chwazi pran bato, li chwazi pase anba bwa pou l ale nan yon peyi. M bat bravo. Gen moun ki pa t ap fè tout bagay sa yo. Claro Tatine ou di w rele l. Na Tatine yo afè pa m mwen l anba live la la. Li di w rele l ou k mwen pran Tati. Konprann? Nan non FBI Claro mèt pran Tatine yo. Pa bliye li te premye li te pèdi premye kont li an. Ou ka pran li. M pa konn si w pran. Met pou CFBI. Ya, m bat bravo. Konprann? M bat bravo paske, e pa tout moun, e pa tout moun ki te ka pran desizyon konsa. Men byen, fè l nan bon sans. Pa fè l nan sans foulay. Pa fè l nan sans foulay pou yo di dis, pou yo di. Fè l nan bon sans lan. Pa bliye medam e mesye, les conséquences du mensonge lage. Aprè live la, kontinye al pataje l. Kontinye al pataje feyton an. Tout atant sa a, 2022 n ap vini pi rèd. 2022 dis, 2022 dat, foulay wi. Se tout bagay sa yo k ap prepare wi. Ann ale. Lòt la te di 24 desanm nan la. Ou sonje m te fè yon live m di manti. Si aplikasyon soti 24 desanm, m ap manje kaka tou. M te di sa nan yon live wi. Jiska mentnan ou wè aplikasyon janm lage, foulay wi. M konn detay yo. Pa bliye mwen menm tou m gen 8 zye. M ap veye anwo, m ap veye anba. Moun ap di bay tèt mwen yon klòch. Foulay. Tatine ou kòman sa ye, ou anfòm? Poze, poze, poze. Paske m gon zen cho la, mwen menm. Ou konnen m pa konn kenbe zen, fò m lage zen. Banm zen, banm zen w genyen an, paske map pale lontan la, banm zen w genyen an. Paske voice lan la, imajine w depi m lage voice lan, moun nan pa ka pa banm lajan. E moun entènèt konn kiyès mwen ye deja. Non! Sa w di m la? Sa gen kèk tan. Sa w di m la? Nan bòz, kòmsi jan m te konn biye sou entènèt lan, m poze. M rantre tèt mwen paske m pa vrèman gen anyen ladan l. M pral stabilize m plis nan mizik. M ap travay mizik mwen la, m gon pwojè avèk Lion, apre sa m gen lòt pwojè ke m pral sòti, pwojè pa m pou avèk Ta Famille Soleil. M gen lòt bagay ke m ap regle, kòmsi ki pi bon ke sinema, paske e pa sinema ankò. Epi m fèk rejwenn yon staff la, m panse ke nou konn tande pale de Véronique Cadet, ki te jwe nan feyton Elle Destinée, se avèk moun sa yo m ye kounya la. Ou konprann? So sa vle di ke gen nan medam k ap fè zen yo. M pa bezwen di kiyès non, men m pral di ki, ki kontakte m kareman, ki vin ekri m sou WhatsApp, ki di m konsa ke l ap peye m mache zen pou li sou entènèt la ban m 300 dola. Sa e frekansite. Sa e frekansite. Sa e frekansite. Ou pa ka kontakte m konsa ke pou m vin pran zen pou w. Pa grangou m pa gen pwoblèm 300 dola. Son gwo deklarasyon w fè la, Tati Non, m pa grangou. Sa se frekansite. Son gwo deklarasyon w fè la wi. Li konn wè m kòmsi nan zen, paske li konn wè m kòmsi nan bagay moun, kòmsi, non, m ap di kiyès wi, m ap di kiyès, m gen voice li e m gen tout prèv. A vle di l ap voye 300 dola ban mwen, e lè l fin voye 300 dola. Tati ou pale pi fò, paske w ap byen pale la, pale pi fò, pale pi fò. Tann, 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 tann. Son gwo deklarasyon w fè la wi. Sa yo pa moun. Medam sa yo pa moun ditou, ditou, ditou. Tande byen, ou tande byen wi. Se sèman m panse yon bòz. Se lè m tande medam yo vin ekri m. Anfèt, e pa medam yo non. Youn ladan yo vin ekri m, li di m l ap ban m 300 dola pou m al fè zen avèk manzè pou li. O l konnen m kapab, pou m pran Mendel, pou m pran lòt moun dèyè m, pou m fin fè zen. M tèlman. Exactement. M regrèt Sa w di m la a? E m ka toujou pran kòb la wi. Genlè m ap fin pran kòb la. Tande, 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 tande. Kounye Tati Neyou, tande byen. Tande byen Tati Neyou. Sa w vin la se yon bèl bagay. Sa e moun ki vle sinema avanse. Se moun ki pa nan sere. Se moun ki pa, se, m renmen. Se pa manti pa konn sere koze non. Èske nou wè m nan kòmsi nan radòt nan tenten moun ankò sou entènèt? Non. Men, lè yon moun ap fè yon bagay ki pa bon, lè y ap devalorize sinema, lè moun nan pa konn valè tèt li, fò w avili l pou l ka konn wont. Se pou sa pa konn wont. Ok. Ok. Ok, ann ale kounya. Kiyès ki fè aksyon sa a? Ki aktris ki fè bagay sa a? Men m ap di kiyès wi paske m ap lage voice yo, m ap lage voice yo ba yon medya. M ap lage voice lan bay medya, youn nan aktris ou konnen yo ki kontakte m ki di pou m vin pran zen pou li l ap ban m 300 dola. Non, kounya li vin yon ti jan pa gen sans. Paske anpil moun pral di, ah, Tati Neo nan manti, Tati Neo nan dis nan dat. E m konnen 3 aktris, èske, mwen menm pèsòn, se si e Milova, ou gentan di, ah, men sa Milova di. Si e Widiana, men sa, oubyen si e. M ap ekri w aprè. Paske Tati Neo pa di ou gen prèske 600 moun k ap gade w la. Ou gen prèske 600 moun k ap gade w la. Ok pataje live la fè live la rive a 700 moun byen rapid epi Tati Neyou ap mete koze. Si e Milova, paske m konn pa, sa pa twò piti pou Milova fè. M konn si m konn ale, di m kiyès. Hehehey zen sou zen. Eske nou gade les conséquences deja timoun? Ah m pa ka tande Tati yo menm. Claro. M pa tande l non genlè l resevwa kèk apèl. Tati, Tati Neo ou la? Repran Tati Neo pou mwen. Tande, tande byen wi medam e mesye. Tande byen wi. Nou tande koze? Tande byen. Nou tande koze? FBI. Bon mwen lòt la rele. FBI. Nou deja gen kèlke minit la. Banm desann m rebalanse pou live la pa koupe pandan Neyou ap pale non. Fè, fè sa. Desann rebalanse. Save live la.